Wi, l ap vin avè l touswit la, paske l di ke l ap jis pase lakay li, l ap chanje yon rad sou li, apre sa ke li vin la. Men, pou l ta vini la, se avèk de kondisyon. Kòman sa, cheri? Pou l vini la, fòk ou ta aksèpte zanmi m lan. Pou l vini la, fòk l ta aksèpte tout lòd ki nan kay isit la. Non, m pa konprann sa w vle di la, non. Jan w tande l la. Non, m pa konprann, m pa konprann. Di m non. La, ou menm ki mèt la oubyen ou menm ki. M pa mèt, m pa mèt, men tout sa m di fòk se li ki fè. Non, non, cheri, ou pa vin pase m lòd la, oke? M pa pase w lòd. Sa m di a, se li k ap fè. Ou di yon bagay. Oke? Neve m nan ap vin la, l ap vini, neve m nan la, l ap vini, yo p ap gen okenn desizyon. Oke? M pa konprann. Oke? Sa w di m konsa? Ey, vwala, deja nan pwoblèm, li kwè ke ou koz ou pase lòd nan sou. Ou nan pwoblèm, m nan pwoblèm pa m tou. Oke, madmwazèl, deja m fin pale. M fin pale, dakò? Gade mesye, tout fason ou bat pou pale avèl li pa janm konprann ou kè. Oh, kilè Katiana pa la? Katiana! Katiana! Sa k te rete atò a? Men tenten. Ou ap rele l ou pa ka jwenn li. M pa konn sa pou m fè ak ti fanm sa ankò. Wè sèt fwa si, deyò m ap met Katiana. M pa konnen, w apèn fè yon so vire la, li pran pòt li, li fèmen l, etandiske li konnen fò m vin lakay la. M pa gen pwoblèm, mwen avè nou gen pou nou kwaze. M ap konnen si se li k mèt tèt mwen oubyen si se mwen k mèt tèt mwen. Kounye sa Katiana fè. Kounye a, yon moun tankou m men kote m vin chita. Gen kote Katiana vin fè m chita. M ap swa m touye l oubyen sot nan kay la. Ayayay o Bondye, sa m fè m ap peye nan vi sa. Rezilta sa pou m jwenn ak Katiana. Bon m chita tann li la toujou. Banm eseye rele l ankò. Ou wè, telefòn nan ap sonnen san repons. Ale wè anba kèt nèg li ye l ap woule la. Kenenpòt, pouki Bondye pa t fè l pran yon gwòs, nèg la te lage l. Kòman nou ye medam? M pa janm wè nou. Nou anfòm wi pitit. Ou konnen bagay karantèn sa. E ou menm sa w vle? M pa wè w menm non. M la medam ou konnen. Fanm ay bouje ti kaka bay pwoblèm lakay. M santi m bouke lakay la avè fanm sa. M'en sa m fè. Yon konsèy m ta renmn nou ta ban mwen. ye a la? Lakay mwen oubyen lakay Katiana? Kòman sa? Lakay nou, kouman lakay Katiana? Kounye a se genlè sèl Katiana k rete nan kay la. M pa ret nan kay la paske mwen te soti, mwen annik ap antre lè m gade pòt fèmen, pòt al fèmen, rele Katiana, m pa ka jwenn Katiana. Rele l nan telefòn, li pa pran apèl. M pa konnen, anfen. Kòman? Pase mwen son bagay m pa, pase mwen son bagay ke m pa konprann. Kòman Katiana lakay la? Kòmsi ou pa rele l nan telefòn? Di w m ap rele l nan telefòn, m ba l plizyè apèl li pa pran yonn menm. M pa konn sa l ap fè ak sa l pa fè. Kòm tou m pa bezwen konnen. Men yon sèl bagay mwen bezwen, m ap tann lè l vini pou m koresponn avè l. Swa l deyò oubyen m soti. Yonn nan yo. Non, poko. Ban m fè yon ti chita, paske m manke konprann. Kite m fè yon ti chita. Ok. Men la, yon ti konsèy m bezwen pou nou ban m avè Jessica, paske m santi m bouke, m dezole nan lamann, sa pou m fè? Ede m non, medam. Pitit, ann chita epi m ap di w kisa pou fè. Ann ale, m ap montre w mwen menm. Mwen baz, ou konnen se toujou bon konsèy m toujou bay tout moun mwen, tout zanmi m. Ou konn sa w fè? Mèkredi si w vle rive kote m ap mennen w ka ougan Leyogàn pou vann Jessica. Oh! Kòman oh a? E pa ti konsèy m te mande w? Wi, m ap mennen w ka ougan Leyogàn. Non, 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 non. Kòman non, se chwazi fè? Non, m gon lòt ide. Epi bay ide pa w la. M vle vann kay la lè l sòti. Men m pa te vle fè sa mwen sèlman, m bezwen moun ki pou ede m paske ou konnen m pa twò fò nan bagay sa yo. M pa vle pou yo pase sou mwen. Ou konnen, gen moun ki dèyè yo ka pase sou mwen. Men se ou menm. Mwen konnen m pa gen pwoblèm. Mwen sa w di m nan li m ap fè. M ka ede w jwenn yon moun k ap achte kay la. Sa w panse? Wi, mwen panse li te ka vann kay la, men si w konnen w p ap fè anyen ak kòb la, m t ap swete w poko vann li. Kòman w p ap fè anyen an? Ou p ap fè anyen ak kòb la? Non, m ap fin vann kay la, m ap pati al yon lòt kote. Oh oh, se pou sa w pa bezwen vann li. Lè w fè bagay konsa pitit se ale nan bal, nan pisin, plaj pou rejwi kòb la pitit ki bagay pati sa e bay fò avoka manje kòb Non, si li gate kòb la, li p ap rejwi anyen ladan l. Kòman l p ap rejwi anyen an? Fò li pati pou yon lòt kote. Mwen m pa nan sa. Sipoze lè w fin vann kay la, w ap rele m epi m ap mennen w kote pou w achte rad epi pou nou al bwè nan lari an, ou konnen bagay sa yo. E lè li fin gate lajan an, lè li fin bwè sa l ap fè? Ok. Jessica, sa m ye pou nou? Ou se tonton nou. Ok, bèl bagay, mwen menm se tonton nou. Nou de sè a, manman nou mouri kite, pa vre? Yeah. Mwen son kesyon m ta bezwen konnen pou di m, pou nou esplike m byen. Sa k fè nou de a pa ka met tèt nou ansanm pou nou viv? Tout jounen, lè se pa diskisyon kay, diskisyon, Lòt pa vle al travay, nou pa vle fè travay lakay la. Yon sèl bagay m ta di nou. Mwen menm se tonton nou. Chak jou n ap viv chen manje chen. Avèk Katiana. M pa renmen l. Mwen m pa la pou m met divizyon nan mitan nou. M la pou m konseye nou. Bagay konsa, fason n ap viv la, m pa renmen l ditou, m pa renmen l ditou menm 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 menm. Kòb la pa fini, m konn kòman m ap jere sa. L ap fè yon kanè bank, l ap mete enpe nan kòb la sou kanè bank li epi rès la pou nou enjoy nan enjoy nan lari an. Men si n ap gate nan lajan an san nou pa antre, nou pa konnen se fini l ap fini. Non, fò m ta mete yon biznis. Fò m ta mete yon biznis. Wi. Ah, ok, sa w vle w ap fè avèk kòb la? Non, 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 non. Lè fin kon fò m ta al yon lòt kote ki pi lwen. Atò, ou pa bay Jessica nan kòb la, non? Pitit, si Jessica konnen m ta fè yon bagay konsa, l ap touye m wi, l ap mouche m tou kri wi. E kòman w fè sa la pou vann kay la pou Jessica pa konnen? Men pou sa, ou ka vann kay la. Vann kay la e yon lòt kote. Apre sa, l ap tande de ou, men li p ap ka manyen w, li p ap ka fè w anyen. Sèl sa pou m ta fè a se si m rete nan menm zòn nan ankò, Jessica ap touye m, l ap manje m tou kri. Men se sa pou fè. Bon, m ap gade pou mwen. Mwen p ap ka rete non, paske konnen. Gen m fè yon ti soti la, konnen mwen pa gen ti soti m ap fè. Nan lòt fwa oubyen w a rele m nan telefòn epi w a di m sa k genyen. M ap fè w jwenn, m ap rele w nan telefòn e m ap voye nimewo avoka pou ou ka pale ansanm avèk li. Ben ok, dakò cheri. M ap tann ou wi, piga w bliye non. Dakò. Mon amour. Yolanda! Mon amour! M la! Bagay m rayi mezanmi. Men mwen, m kouche, mwen relax mwen, m ap gade video nan telefòn mwen, m tande w rele m, sa pou fè m? Kòman cheri, m pa gen pou rele w? Non. Poukisa? Kisa k di sa a si m pa gen pou rele w? E bèl ti cheri. Ok cheri, m ka eseye konprann, ok, m ka di m te fè yon bagay ke m pa t dwe sou li, m pa t dwe fè l. Ou konnen avan w te fè l fò w te panse. Men premyèman, m ka eseye konprann mwen gen erè. Men premye erè a se ou t fè l. Ou konprann? Men ou ka gen konsyans tou gen erè. M ka gen konsyans mwen tò, mwen m pa wè sa. Ou menm ki te kòmanse pale anpil pou yon senp ti bagay mwen te di w, mwen m pa te di w anyen ki mal. Ou pran moute sou mwen, m moute sou ou tou, sa k m te fè? Cheri, pa gen pwoblèm. M konsyan tout sa w di yo. M konsyan ke m gen erè, tout sa w di, m dakò. Jis m rele w jodi an la pou n ka fè yon ti dyalòg e pou m rive mande w eskiz pou sa m te fè w la. Ok, n ap fè ti dyalòg la. Men ti dam nan p ap sòti anndan kay la non. Bon chérie, écoute-moi. M deja di w li p ap fè yon pa. M di w sa deja. Écoute-moi chérie. M ap koute w. Ok, je parle. Pou m di w. Ok chérie, de tout sa ki te pase a, m di w sa ankò, mwen mande w eskiz. M ta eseye konnen ke w konprann mwen, ke w padone m. Pou m di w, jou nou te, moman ke nou pa t alèz la, m pa t janm te santi m alèz, m pa t janm santi m byen. Jan m di w la mon amour, sa te ban m anpil pwoblèm. E sa domine m. Sa domine m anpil. Li pa t domine w vre. Si w te konnen li ta pral domine w avan w te pale anpil, fò w te konnen sa. Tout moun ka fè yon erè. M ka eseye konprann, m te fè yon erè, jis m vin mande w eskiz, jis padone m. Ebyen ok, m ap padone w, men fò w di m si ti dam nan ap ret anndan kay la paske li p ap soti. Ok cheri, m dakò. Jan ok ou nan jan m nan kay la, se dwa ke m asepte l. Ok, e ti neve w la, sa ki andeyò a? Ok, li gen pou l vin anndan kay la. M kwè ke jodi a paske m kwè l ap vini paske m te rele Jason pou l t al chèche l, li di m te nan wout. Ah ok, ou pap vin avè fòm ti bagay ou a la pi vin moute sou moun anndan kay sa la non. Kòman cheri? L ap jere yon kwen, l ap jere yon kwen pou li. Baby, pou kèl rezon? M pa bezwen konnen. Poukisa tout pale sa? Li deja yon moun mòn deja, gade l ap pran kwen pou li, l ap lave veso, l ap fè tout travay, l ap bale lakou, fè tout travay m gen pou m fè. E pa mwen ki pral fè yo. Kounye a l ap vini la, l ap pral vin manje manje anndan kay sa, fò l netwaye kay la. Men non cheri. M pa bezwen konnen. M pa ba nan travay la. M pa bezwen konnen. M pa ba nan bòt la. Gade, si w pa dakò, fè l tou ret andeyò kote l ap soti. Waw, baby, eseye konprann mwen cheri. Konprann ou nan kisa? L ap netwaye kay la, epi m fini wi. Ok. Waw, ok, m ka eseye konprann. Lè l vini la wè m ka jere tout bagay. Dakò, jis m ta renmen ke ou asepte m, m asepte la. Paske ou se madanm mwen. Si m gon fanmi, ou dwe akeyi fanmi an kòmsadwa. M pa di w m p ap akeyi l. M pa di sa. Men, fason pale an, se kòmsi w te di l. Ki fason m pale? Ki fason m pale lè w pa konprann nan sa m di a? Paske m ap vin avè l pa yon bòl. Jiske mwen mouri, m ap vin avè l la. M te di l yon bòl? Èske m te di l yon bòl? Ou tande m te di sa? M di l ap netwaye kay la, l ap netwaye lakou a, men m pa te di l yon bòl. M te di sa? Ekoute mwen cheri. M ap koute w. Ok, lè l potko vin la, kiyès ki konn fè travay nan kay la? Mwen menm. Men kounye a l ap vini, m p ap ka fè travay ankò. Ebyen ok, tout sa yo m di a fòk yo fèt paske sa m di se li pou fèt ok. Ok cheri mwen dakò. Ok. Men baby, mwen gon bagay. Ok. On ti sen byen asou papa. Pa mwen menm cheri, sa fè lontan wi depi m pa wè w. Ann fè ti dekanpe la paske mwen solèy la vre la. Ok. Bon, ou menm yo pa t byen la? M pa janm wè w, sa k regle menm? Ah, m pa regle anyen non, sèlman konnen etid mwen pran tout tan m. E vre? Wi. E sa k pase menm? Kòman aktivite yo ye? Men gen lontan m pa tande Prince la. Ban m tcheke misye mwen. Ah, telefòn ap sone misye pa reponn mesye. Sa misye gen mesye? Sa k pase misye mesye? Misye lage m nèt nèt wi alò m pa konprann misye menm. Misye pat konsa avè m menm non nèg. M kwè se kèk bagay m fè misye, misye pa kontan. Telefòn misye sone, li pa resevwa l. M ta eseye bipe ankò, ban m bipe yon dènye fwa ankò. Chet men, telefòn nan sone, misye pa resevwa l. An, ou kwè se paske m te mande misye, misye te mande m nimewo ti dam nan, m pa t bay li an. Misye ka fache pou sa wi. M pral try kouman m ka jere sa. Paske misye se bon blòdè m ye, m pa ta swete misye ta ban m vag pou yon ti dam non nèg. M ap fè tout sa k posib m wè m te ka jere sa. E mwen pise gon di pou nou regle la, fò m ta jwenn misye kantmenm. Misye big patnè m li ye, ayayay, chèf mwen. Kòman m pral fè jwenn misye la? Ah ou konnen, aktivite yo la. Men w va eskize m pap ka rete paske m pral kay yon zanmi m. E vre? Yeah. Men cheri, pou mwen menm, se lekontrè. M pa gen anyen ke m pral fè. Enben ok, a la pwochèn.